baz Savyen nan moman an la, nèg yo ap itilize estrateji, nèg yo ap panse a ki estrateji yo ta fè la pou yo ta kwape lapolis ak seri operasyon l yo. Nèg Savyen yo mande Babekyou ranfò, men ranfò pap ka vin jwenn nèg yo jan nèg yo ta vle ranfò vin jwenn yo a, paske gen de seri de zam de pwen se nan kapital la yo ye, yo pa Savyen. E Savyen fè pati de gwoup teworis yo bay pou Viv Ansanm nan. Viv Ansanm anvi pote men fòt li bay Savyen men l pap kapab paske ranfò pap ka vini. Enben nan moman an la, operasyon mache pran yo lanse la, anpil bwa ap bay, ti vòlè tonbe, y ap met dife sou bandi tou vivan, y ap met dife sou madan bandi tou vivan. Jan m di nou an la, gen de seri de medam papa, pou relasyon frè m, y al renmen avèk gang e yon fason lè yo nan bouk la pou y ap rele yo madan chèf. Enben nan moman an la, gen ladan yo ki te la k pa la ankò, gen ladan yo ki arete. Dayè jan m te di nou an, nèg Kenya yo fann plizyè ti vòlè Savyen. Paske nèg Kenya sa yo e fil otomatik yo pase. M ap gade 2 nèg ki soti nan Gran Grif, ki alèz nan Lyankou. Nèg yo ap fè videyo tout bò tribinal Lyankou. Nèg yo ap fè videyo tout bò legliz katolik Lyankou. Nèg yo alèz. Malgre ke w tande lapolis, misyon miltinasyonal lan, y ap fè de jefò. Gen de bagay lè w ap gade, ou menm ki te konn zòn nan, li pa ka pa ba w dlo nan je, ou pa ka pa kriye. Mwen menm ki pase bon tan nan komin Lyankou, ki gen de pratik avèk de moun Lyankou, ki gen biznis de konsè avèk de moun Lyankou, ki te gen on kliyantèl sou komin Lyankou, kote m te konn fè rantre sòti, dòmi pou plizyè semèn. Mwen te konnen kisa Lyankou te vo, kisa Lyankou t ap konstwi. Jodi a lè w ap gade se sa ke l devni. E menm nèg ki nan gang jodi a, ke l te defen nou twòp, ke l te Luckson, ke l te Dèdè, nèg sa yo se de nèg ki te konn tout tan travèse Lyankou, sa k te lekòl Lyankou, sa k te nan mekanik Lyankou. E jodi a kisa ki pase? Ki vini avèk hèn sa a kont moun ki ap viv nan komin Lyankou yo? Kisa ki vini avèk hèn sa a? Mete dife, kraze tout sa ke moun yo genyen lakay yo. Kisa ki eksplike sa k ap pase la a? E nèg yo aranje yo nan yon santiman de gè, nan yon santiman de konba. Ou ta ka di ke nan anfans yo, te gon moun ki te fè yo mal nan Lyankou. Nou k ap toujou gen de pwoblèm, si nou gen pwoblèm avèk yon gwoup moun sou Lyankou. Nou gen yon gwoup moun ki petèt te gen yon dil avèk nou, ki pa t respekte dil, pa t respekte kontra ke l te gen ak nou. Nou gen pwoblèm avèk yon gwoup nèg ke nou di ki gen zam, ki ap afwonte nou. Èske kay ke n ap mete dife ladan yo, machin ke n ap boule yo, biznis ke n ap fè dechèpiye yo, èske yo fè pati gwoup moun ki an fason ki ap goumen avèk nou an? O pwofi de kiyès ke n ap fè sa? M pa kwè ke nou gen magazen ki fabrike, ki fè siman. M pa kwè ke nou gen atelye blòk. Paske moun sa yo ke nou kraze kay yo, nou mete dife nan kay yo. On jou tankou jodi an, ap gen sekirite anndan peyi a, y ap rekonstwi. Men se pa nou menm non ki pral fè kòb la. Se pa nou menm ki gen magazen k ap vann siman, k ap vann fè. Se pa nou menm ki gen atelye blòk, k ap vann blòk. E se pa nou menm k ap bòs mason ki pral rekonstwi. Se pa nou menm. Pa gen enjenyè nan mitan nou. Pa gen achitèk nan mitan nou ki pral fè kòb rekonstriksyon ki pral genyen an. Èske gen de moun ki anime nou sou pousantaj kantite kay ke nou boule, kantite kay ke nou kraze nan rekonstriksyon an, menm ke nou pa la, pèmèt ke pitit nou benefisye ladan l? Ki koz ke n ap aji konsa a? Lè n rive nan zòn yo, nou di ke n ap batay kont yon gwoup nèg ki fas a fas avèk nou. Epi se kay moun yo ke nou itilize, nou pran, nou mete dife ladan l. Wi, n al batay, nou rantre nan kay moun yo, nou fè kay yo sèvi abri. Nou pèse twou ladan yo, e n ap tire kout zam avèk lapolis, n ap tire kout zam avèk moun ki opoze avèk nou. Men kisa k eksplike mete dife, kraze plat atè kay de moun goumen pandan dè e dè zane? Se de moun ki pase tan yo, jenès yo, rive nan vyeyès yo, Lèzetazini Damerik, Kanada, Lafrans, oubyen de moun ki avèk on wou, ki avèk on manchèt nan men l, ki dòmi ta, li leve bonè, tou senpleman pou l kab konstwi on ti kay pou l kapab dòmi, on ti kay pou pitit li kapab dòmi. Epi on bon maten, ou menm kòm jenn gason, ke ou di yo itilize, ou se oprime mal oryante, epi ou jis aranje, ou ale, ou al mete dife ladan l, a longè de lajounen. Ou di ou se chèf. Ou di ou gen pouvwa. Se ou ki pwisan. Ou ale, Ou okipe zòn nan. Kòm ou di gen de nèg ki advèsè w, ki fas a fas avè w, w ap dezapwouve lapolis, w ap dezapwouve nèg ki anfas ou yo. Men, èske kay ke ou boule yo, èske se pou polisye yo ke l ye? Ke w ap afwonte a? Èske se pou lòt gwoup nèg ki gen zam nan men yo? Èske se pou yo kay sa yo ye ke w ap mete dife ladan yo? Sa a li parèt trè sispèk. Li parèt kòm yon sitiyasyon ki genyen yon men kache dèyè l, k ap oryante sa k ap pase la nan nivo depatman Latibonit. Li te fèt nan Ti Rivyè Latibonit, li fèt nan Pon Sonde, li fèt nan Lyankou. Ki lòt kote ke sa pral rive ankò? Mesye kokorat 100 ras yo al Desalin, yo di se avèk lapolis ke yo gen pwoblèm, se lapolis ki advèsè yo. Ou pa wè kisa yo fè? Y ale nan komisarya a, yo boule machin komisarya a, yo boule komisarya a, yo vire do yo y ale. Yo konnen ke moun ki ap viv nan popilasyon an se de pov malere menm jan avèk manman yo, menm jan avèk papa yo, ki pa gen anyen pou wè avèk sa y ap fè la a, kote yo ye a, se pa moun sa yo ki mete yo ladan l, okontrè moun sa yo plis viktim. Moun ki kreye nèg yo, fin mete zam nan men gwoup nèg yo pou yo fè sa y ap fè a la a, kiyès y ap teworize? Se popilasyon an. Wout nasyonal la, lè nou mete pòs peyaj ladan l, kiyès ki peye? Se ti malere yo wi. Ti malere yo k ap peye l. Ke yo te pran l nan men gwo gwo trelè ki ap travèse, yo pran l nan men gwo kamyon k ap transpòte machandiz. E ou di moun sa yo se se oligak oubyen se gwoup moun ki gen lajan, se gran nèg ke yo ye. Kiyès ki pral peye l? Moun ki nan klas defavorize a, moun ki pi ba a, konsomatè final la li k pral peye l. Ok? Sa vle di moun ki ap viktim la yo, moun ki ap kidnape, ki ap vyole yo, yo doubleman viktim. Èske Leta ap kontinye pran je l gade sa k ap pase la anndan peyi a? Èske Leta ap kontinye pran je l gade sa k ap pase la nan nivo depatman de Latibonit? Grenier de la République, zone de refuge. M sonje 2004, Pòtoprens pa bon, moun ap kouri kite Pòtoprens. Yo prale nan divès vil, wi. Yo prale nan divès komin ki nan nivo depatman Latibonit pou yo vin pran refij. M sonje a Petite Rivière de l'Artibonite, nou resevwa yon pakèt moun, oke, ki kouri, ki vin, ki, ki, ki vin Latibonit. 12 janvye ankò, yon pakèt moun kouri kite Pòtoprens. Se vre se te tout peyi a ki te sou menas, men yo vin dan Latibonit. Sa k ap pase la a? Sa k ap fèt la? O pwofi de kiyès ke li ap fèt? Kilè n ap kanpe avè l, kilè ke n ap sispann avè l? Malerezman, Latibonit kontinye rete dan lasistans total, y ap asiste. Latibonit rete malgre tout sa ke y ap viktim, majorite zòn yo fin pran nan ba Latibonit. Nou rete sur lasistana, n ap ret tann se de regwoupman dè zòganizasyon ki ap evre atravè lèzèv imanitè, k ap pote de twa grenn diri, k ap pote de twa grenn diri tou kanni, tou mizerab, k ap pote de twa mil goud nan moncash oubyen nan lajan kach y ap pote ban nou, ki kote yo fè kòb la? Èske moun sa yo, y ap dakò pwoblèm ensekirite a rezoud? Aktè imanitè yo papa, e kriz yo bezwen gen, se apati de kriz ke yo egziste. Apati de kriz ke yo egziste. Ok? Yo egziste apati de kriz. Lè gen moun ki ap kouri, k ap kite kay yo. Lè gen moun ki gen kay ki ap boule. Lè gen moun ki vilnerab, se apati de sa ke yo egziste. E lè sa y ap vin chwazi de twa jenn gason ki nan mitan kominote a, yo ba yo yon dyòb kòm chomaj degize pou bouche je sa k plis kab pale, sa k plis ka wè yo nan mitan kominote a. Nou pa wè, lè w tande yo genyen de, twa, 4 milya, ok, dan lenvestisman, e, paske gon kriz nan peyi Dayiti, gen ensekirite, moun yo ap kouri, e, X òganizasyon imanitè, li gen 1 milya, li gen 2 milya ki debloke pou li, machin sèlman y ap itilize gentan pran lajan an. Otèl kote y ap dòmi tou senpleman gentan pran lajan an. Transpò ayeryèn atravè elikoptè ke y ap fè gentan pran lajan an. Anyen pa rive. E ou gen lenpresyon y ap di mesye kenbe la, kenbe, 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 kenbe pou yo kontinye fè kòb, pou yo kontinye fè lajan pa yo a. Mwen kwè ke nou menm ki ap viv anndan peyi Dayiti, k ap viv nan depatman Latibonit, nou bezwen kale je nou. Pou n di ke sa k ap pase a la a, se vre, anpil nan nou n ap di nou inosan, nou pa konnen l, men chak fwa ke w pran je w, ke w ap obsève, w ap gade, li vin rann ke w vin konplis nan sa k ap pase a. Pou w kab konprann, ou gen yon depatman ki fètil, yon depatman ki fè anpil manje, tout kalite manje, retire diri, mete pwa, retire pwa, met pistach, retire pistach, met patat, nenpòt sa w mete nan tè a, l fè manje. Epi jodi a, w ap ret tann, se yon òganizasyon ki vin la, k ap pote yon ti pakè ba ou, ki gen 2 grenn diri, ki gen 2 grenn pwa ladan l, ki gen yon ti bidon lwil, ou nan yon espas ki genyen 30, 40 moun. Se la ke mwen m ap poze tèt mwen kesyon ki kote santiman atchasou, vòlè sa a sòti, ki enkilke l nan nivo depatman Latibonit, nan Ti Rivyè, nan Savyen, nan Palmis, ki kote l sòti? Ki kote espri vòlè sa a sòti? Paske, nan lakou yo, lè w tande de granmoun ki ap pale, si w te genyen aryè gran fanmi w ki te vòlè, oubyen ki te komèt yon zak papa, ou p ap ka antre nan lakou moun. Men jodi an, vòlè li alamòd, nèg la vòlè, l ap rele nan radyo pou l di w m se vòlè, m sot vòlè kabrit, m sot vòlè bèf, m ap bouyi la, m ap manje, m ap bwè te kabrit, m envite lapolis vin manje. Epi sa pa fwete ògèy nèg ki nan wo kòmandman lapolis la. Nèg ki di l se delege depòtemantal, nèg ki di l se vis delege nan awondisman, nèg ki di l se komisè de polis, nèg ki di l se komisè di gouvèneman. Sa pa fwete konsyans òganizasyon sosyete sivil yo, sa pa fwete konsyans yo. Sa pa di yo anyen. Lefèt, yo rete, y ap asiste, y ap gade, y ap ret tann on mirak rive fèt. Avan mirak la fèt, m garanti n. De tout tan di nou sa. Se swa nou gonfle venn nou, nou atake ansanm, ki pral pèmèt ke nou tout nou pa mouri grenn pa grenn. Se swa nou atake ansanm, nou venkè. Oubyen nou kontinye rete, n ap asiste, nou kite y ap mache sou nou, y ap touye nou grenn pa grenn. N ap regrèt ke n te gen konpòtman sa a. Nou se de sivivan ki pa anba dekonb. E sivivan ke nou ye. Nenpòt lè n ka pran yon bal mawon. Nenpòt lè yo ka pote boure nan zòn nou an, yo pran nou. Yo touye n, yo mete dife sou nou. Oke? Se sa ki ap fèt la anndan peyi a. Wè, gen de zòn la ki t ap frape, kòm se pa nou, yo di pa gen pwoblèm. Mwen tande enspektè Leclerc ki mete on nòt deyò, on spòt ke l fè pou adrese avèk moun Vèrèt. Pou sa k te rive nan vèy la pa rive nan antèman an, sa k te rive Lyankou a lokazyon de Mon Kamèl pou l pa rive nan okazyon Notre Dame de la Nativité nan Vèrèt. Li mete yon entèdiksyon fòmèl. Èske se pa depi 25 out pou jiska 10 septanm k ap vin la, pou pa gen pyès aktivite ki fèt ki kab reyini foul, mwens mès tradisyonèl ki konn selebre nan legliz katolik nan okazyon fèt patwonal yo? Se sèl sa li otorize k kab fèt. Pa gen pèsonn ki otorize a fè anyen. Lè yo te pale sa sou Liancourt. Jodi an, se okazyon sa ke nèg yo pwofite. Paske yo konnen, moman fèt, nou tout nou nan anbyans, yo pwofite l epi yo tou rete la. Si n te tande, lè yo te di n, mesye, moman an, li pa pwofitab, moman an pa opòten, moman an pa favorab pou n fè aktivite k ap reyini foul. Paske sa n te wè a, li pa t vreman sekiritè vreman. Se te yon kalm aparan ke nèg yo t ap prepare. E yo veye yon okazyon. De tout fason, yo t ap rantre nan, yo t ap, si yo te, si yo t ap deside rantre, yo t ap rantre nan okazyon kanmenm. Men okazyon sa te ba yo plis opòtinite. Paske moun ki t ap afwonte yo, se nan moman de fèt, moman de plezi, epi yo pote boure. E jodi a, yo tou enstale yo, yo sanse mete nou tout deyò lakay nou. Kilè n ap retounen? Nou pyès nou pa konnen. Èske n gen espwa retounen Lyankou? Nou youn nou pa konnen. Kilè n ap tounen Ti Rivyè, nou menm ki kouri kite Petite Rivière? E jodi a, enstitisyon polisyè la, Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, CPT a, nou wè kisa y ap fè la? Nèg yo angaje yo nan pwoteje batiman ki loje polisye yo ki rele komisarya. E sa li bay yon pèsepsyon ke yo pa genyen e tèritwa pèdi yo, yo diminye. Nou pa tande pòt pawòl polis lan nan Latibonit tout fwa ke l pale li di pa gen tèritwa pèdi nan Latibonit paske lapolis prezan, malgre prezans lapolis moun ap mouri pa bann pa pakèt. Bandi yo kontwole ansanm espas yo. Jodi an kòm Luckson Elan bay iltimatom avèk manm gang ke l delege pou voye sou Lyankou yo, pou yo pa tounen san yo pa pran kontwòl komisarya, lapolis l ap fè yon batay pou konsève komisarya a. Men vil Lyankou, sant komèsyal la, li anba men bandi yo wi. Poumon Lyankou, se sant Lyankou a, se la ki gen tout gwo envestisman antreprenaryal yo, li anba men bandi, pa gen anyen ki rive fèt pou sa non, pou rekipere l non. Èske nou konprann sa k ap fèt la? Mwen vle ke nou konprann. Nèg yo ap aranje yo, yo lage yon bagay nan men nou, pou nou kenbe, pou nou asiste. E chak jou, ansanm diskou yo, yo joli, men yo pa bèl. Diskou yo joli anpil, yo pa bèl non. Nèg la di w, nèg la moute, li di w li pral rekipere peyi a kay pa kay, katye pa katye. Epi ann di tèt nou, katye pa katye, kay pa kay, kiyès k ap fè l? E bandi k ap fè l jodi a. Ou ta ka di se te yon mesaj ke l te vin di bandi yo, men kijan pou yo opere, men kisa pou yo fè anndan peyi a. Oke? Nou kontinye rete, n ap gade. Yo pran zòn sa a, nou kouri kite l n al nan yon lòt zòn, yo repran zòn kote nou te kouri n ale a, ebyen nou rekouri ankò n al nan yon lòt zòn. Enben oke, lè yo fin pran tout peyi a, kisa n ap antann pou n fè? Nan sa ki ap pase la a, kisa nou di tèt nou? Ki kote nou prale? Kisa lòt etap la ye? Oke? Leta ki gen monopòl vyolans lejitim, li pa kab afwonte wè Leta ap kouri kite ansanm perimèt tèritwa kote ki apateni ak li, tèlke centre-ville de Port-au-Prince. Ansanm direksyon jeneral yo, ansanm ministè yo, yo tout yo kouri pou y ale dans les aires de Pétion-Ville. Y ale nan Wo Dèlma. Ok? Y al chèche sekirite, yo kouri pou ensekirite. Leta ap kouri pou ensekirite. E se apati de sa ke gang yo estime ke yo pwisan. Se yo menm ki dwe dirije peyi a. E mwen pa konnen kisa k fè nèg ki nan CPT yo, nèg ki nan primati, nèg ki nan direksyon jeneral lapolis, ki nan ministè de lanviwònman, en, yo pa aranje yo, ministè defans, ministè jistis, yo pa aranje yo. E jodi a kèlkeswa chita pale ke w tande gang yo ap mande la pou yo chita, e ou panse nèg la pral dakò, li kite lajistis li nan lari, li pral kite lapolis nan lari pou l pa gen kontwòl, pou nèg pa vin pèsekite l. Nèg yo gen tout bagay nan men yo. Nèg yo gen lajan, yo gen bèl machin, yo gen gwo fanm, yo gen tout bagay. Sèl bagay yo pa gen, yo pa gen libète a. Yo gen libète nan espas kote yo kontwole. Tankou nèg a soti Lyankou la, rad ke l te gen anndan Savyen, nan Towo Lagon an, e anndan an, nan Mayengwen an ki anndan an, nan Lèch ki anndan an, li pa t ka mete l, lè l rive Lyankou, li jwenn beton. Li kab mete bèl tenis ki nan pye l la, li pap pran labou. Dayè ou wè nèg yo ye tankou kanna ke yo ye, yo toujou pat atè. Labou a ba yo pwoblèm anndan an. Kounye a yo sou beton, yo sou asfat. Y ap mete bèl tenis, konprann? Nèg yo rive lòt bò a, yo jwenn tout bagay, yo jwenn enfrastrikti ki t ap ret tann yo, yo jwenn son, yo jwenn frizè, yo jwenn e magazen ki te fèmen avèk tout bagay anndan l, ki te gen byè anndan l, ki te gen wonm anndan yo, ki te gen ji anndan yo, yo pran yo, y ap glase pou yo bwè. Se pa bagay ke nèg yo achte, nèg yo pa achte anyen. Se bagay ke yo vòlè nan biznis moun sou Lyankou. E nèg yo alèz. Se tankou nèg yo se te lakay yo ke yo te ye. Kounye a, kisa ke m dwe di tèt mwen? Batay ke lapolis di m ke l ap mennen nan nivo depatman Latibonit kont gang yo. Nan ki nivo ke li ye? Kolaborasyon? Nou mande kolaborasyon popilè? Nou mande kolaborasyon sosyete sivil lan? Nan ki nivo ke sosyete sivil lan bezwen kolabore ankò? Enfòmasyon se pi gwo zam nan tout gè, nan tout konba. Gen de moun nan mitan popilasyon an ki riske tout sa ke yo genyen kòm byen lavi yo wi pou yo bay enfòmasyon pou sove e dè santèn e dè milye de vi wi ki nan nivo depatman an. Hein? Lè yo rele yo bay enfòmasyon kisa nou fè ak yo? Ki swivi ke n fè avèk enfòmasyon yo? Hein? Èske ansanm enfòmasyon ke yo bay la ki ta dwe atenn yo objektif ki rann stabilite ak sekirite, èske nou sèvi ak li? Jodi a anba je w, mwen m pa konprann avèk ki fyète on nèg ou se direktè depatmantal, ou se chèf inite, epi w ap gade anba je w on gwoup nèg ki avèk zam ilegal sou wout nasyonal, ou menm kòm polisye lè w bezwen kite Gonayiv pou rantre Senmak, ou oblije pase pa raje. Ou oblije al pase pa anndan. Ok? Ou oblije pase pa anndan. Paske sa ki ap eseye donto fèt la la, si w ale, nèg yo, nèg yo ap pran w. E ou wè nèg yo nan dènye moman ke yo pa jwe avèk polisye. Yo pa jwe depi yo pran polisye, yo imilye yo. Yo fè sa yo pa fè bèt nan abatwa. Antouka, Latibonit w ap reveye? Oubyen, jodi an moun ki ap travèse sou wout nasyonal nimewo 1 an, yo ta dwe touse ponyèt yo, ke l te 200, 300 nèg ki gen zam nan men yo k ap mande yo pou yo peye, yo ta dwe kase dyòl tout nèg ki sou wout la k ap mande yo lajan wi. Paske lajan sa pa vin nan kesyon sekirite vre, li pa nan batay kont gang vre. N ap gen pwoblèm avè m mesye. Pou konbyen tan n ap ranmase lajan ke n di n ap ranmase a? Pou konbyen tan? Nou tout tan e a la defansif, pa vre? Nou, pandan nou a la defansif, gang nan ap pran tèritwa ki apateni ak nou. Sa yo se maskarad ke yo ye, m ap di nou l chak jou, jiskaske nou chanje, nou fon batay ki serye. Se pa de nèg ki vin la a k ap chanje kondisyon lavi yo, paske se yon bwa moto ki te nan men l, se yon wou ki te nan men l. Koz nèg sa vyen koupe dlo, dlo pa ka vin nan kannal pou l jwenn, pou l jwenn dlo pou l awoze tè l, enben oke, li gon fizi ki vin nan men l la, avèk fizi a, li kanpe sou wout lan, li nan yon pòs peyaj, oubyen yon pòs de kontribisyon, l ap touche 15 000 goud, l ap touche 20 000 goud, ki tou vin yon anplwa pou li. Li p ap kraze gang nan. A 15, 20 000 goud sa, l ap rantre nan sòl, l ap rantre nan ti kanè avè l. L ap di, oke, si gang nan pa kraze, pandan 5, 10 lane, men konbyen kòb l ap gentan fè. Li vin yon antrepriz san etajè, yon antrepriz enfòmèl. Sa pa di, sa pa di pèsonn anyen. Batay ki genyen ant 2 inite nan lapolis lan, mwen gade sa avèk nou deja, e otorite polisyè yo pa janm chèche eklèsi l. Kisa k pèmèt yon nèg ki nan IDMO nan ba Latibonit, nan Senmak, yo di yo baz yo se nan Pachwal, sou wout nasyonal nimewo 1 an. Nèg yo gonfle Senmak. Nèg yo tou senpleman se lè moman rive pou y al pran prim de risk, pou y al pran frè doperasyon, yo debake y al pran l. Lè yo di yo pral gen operasyon, yo vini yo pran minisyon nan men chèf doperasyon, kou operasyon, kou entèvansyon, kou patwouy pral fèt, ou chèche yo pa jwenn yo. Kisa k eksplike sa? Kisa k eksplike sa? Ki kote ke n pral ak li? O pwofi de kiyès sa ap fèt? Kòmsi se konnen nou pa konnen? Hein? Jodi a ansanm ONG k ap bay moun yo grenn manje, asistans yo, yo te dwe gentan ale deja, yo dwe sispann avè l pou mete moun yo fas avèk responsabilite ke yo genyen kòm sitwayen. Leta ke w genyen an se li menm ki dwe w ba w posiblite, garanti, se konstitisyon ki di sa. Ou gen dwa o lojman, dwa a ledikasyon. Ou gen dwa pou gen sekirite. Se konstitisyon an ki ba w dwa sa a. Pèsonn pa ka ipoteke l, ansanm dwa ke ki konstitisyonèl yo. Lè w gade yon ekip, yon ekip moun k ap touche, ki ipoteke ansanm dwa sa a ke w genyen, èske w kab rete w ap obsève? Nan tout peyi di mond, lè modèl sitiyasyon sa yo rive, moun yo plonje dan dezobeyisans sivil. Jodi a depatman Latibonit pa ta dwe gen moun k ap peye taks pou kèlkeswa sèvis ke yo pral pran nan men Leta. Paske nou gen lenpresyon chak fwa ke n peye Leta plis taks, ensekirite a moute pi plis. E pwomès nèg yo toujou nan bouch yo pou yo fè. Nou kouri kite kay nou. Ou te gen kay ki te sou Petite Rivière de l'Artibonite, ou kouri kite l 29, 30 avril, ou al Vèrèt, ou al lwe on kay. Ou al lwe on kay, pandan ou te gen kay pa w ki te sou Petite Rivière. E jodi an, lwe kay pa ti kras kòb. Moun k ap lwe kay yo, monchè, se te okazyon pou yo te fè on kòb sou tout moun ki ap kouri yo. Kay la te ka lwe pou 2, 3 000 dola. Denkou, paske yo konnen w nan sitiyasyon difisil, anpil moun kouri, yo di w 10 000 dola. Ane eskolè la, l ap galope. Malgre lalwa defini kijan administrasyon eskolè yo k ap fè ogmantasyon sou frè ekolaj, sou ekolaj, ebyen, direksyon lekòl yo, yo deside selon yo menm. Yo pa nan kesyon bagay lwa. Yo pa nan bagay konsa. E jodi a, on moun ki kouri kite Petite Rivière, on moun ki kouri kite Lyankou, ki kouri kite Ponsonde, ki al nan vil Senmak, ki rantre nan vil Gonayiv, monchè, kou nan sa ki gen pou wè avèk kesyon ekolaj, se pa menm bagay la. E jodi a nèg yo kraze kesyon lekòl totalman dan Petite Rivière e dan Lyankou. Ok? Yo kraze l. Zòn sa t ap fè twòp efò. Epi pou se konsa ke l devni, pou se konsa ke sa rive. Tout sa yo, yo pa entèpele konsyans nou. Nèg ki direktè lekòl la, nèg ki se pwofesè a ki nan Ti Rivyè, ki se pwofesè ki nan Ti Rivyè, ki nan Lyankou, ki se pwofesè ki sou Ponsonde, ki Kafoupèy, ki Vèrèt, li kwaze bra l, l ap gade. L ap ret tann on gwoup moun batay pou vini avèk sekirite a pou li. Sepandan se de krè a ke l viv. Se de krè a ke l viv. Lè pòt lekòl la fèmen, ou riske jwenn de pwofesè ki al kenbe zam. Paske se pa tout non ki gen rezistans ki kab kenbe. Ou rive jwenn de pwofesè ki al met espètiz li disponib pou gang nan, tou senpleman pou l kab jwenn on 25, on 50 mil goud. Paske nèg la gon estanda pou li jere, li nan kay la avèk madanm nan, li kouri kite zòn nan avèk madanm ni. E fi a menm ke w tande gen lanmou, gen lanmou, li renmen w, li renmen w papa. Lè l gade timoun yo pa ka al lekòl, pwopriyetè ap vini nan kay la, se nan mawon w ye ou menm kòm gason. Bagay la ap kòmanse chanje bout. L ap kòmanse chanje bout, l ap pran lòt dimansyon. E jodi a, yon nèg ki respekte tèt li kòm gason, depi l wè l pa kab reponn avèk sa ke l gen kòm redevans familyal, li pa gen lòt bagay ke l ap fè non. L ap lage pye l, l ap retire kò l. Endiyasyon ka pèmèt ke l touye tèt li. E se sa a wi. Jodi a, mesye ki se psikològ yo ta dwe alèv, yo ta dwe mete yo disponib nan chak sant de sante, chak lopital ta dwe gen psikològ ladan l. Ta dwe genyen de psikològ familyal pou gade eta sante mantal moun yo. Ou konn gen yon moun ki nan antrepriz yo egalman, nan biznis yo. Yo ta dwe genyen de seyans avèk de psikològ wi pou gade avèk anplwaye yo wi. Nou kab leve yon bon maten, fistrasyon, strès. Epi youn touye lòt nan antrepriz lan. Pafwa moun nan konn vini, ou wè l pa de bòn imè. Ou pa konnen kisa k pase l, ou pa konnen a kisa ke l ap panse, ki pwoblèm ke l gen lakay. Nèg la ap kondwi machin nan, l ap kondwi motosiklèt lan. E se vre ke l sou gidon an, li dèyè volan an, men l ap reflechi. Si l soti nan lari a, l pa fè kòb, kisa l pral fè pou timoun yo ki lakay la? Sa k ap pase la, pa ti bagay li ye non. Sa k ap pase anndan peyi a? E sa k fè otorite yo gade sou nivo rezilyans nou, nou dakò, nou viv avèk pwoblèm yo. N ap kontinye viv avèk yo, n ap mouri avèk yo. E sa k fè mwen menm nan dènye moman yo la, e pèsonn pa, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa menm bezwen menm pran chans pou rele m pou ekspoze ke w te gen pwoblèm, silvouplè pale avèk DG, gade pou n wè si omwen si n ka fè yon bagay pou mwen, m nan kouri, mwen nan kouri tou. Mwen nan kouri menm jan avèk ou. Mwen dan nesesite menm jan avè w. M ap batay, rantre nan batay tou pou n chanje sa k gen la a. Radyo Pyramid FM nan dimansyon ke l ye. E wi, nou ta dwe gen yon ti kès pou asiste moun ki nan difikilte. Men pou n gen, fòk gen stabilite. Nèg la gen antrepriz lan, l ap peye bandi pou l kab fonksyone. E nèg la krenn pou l pa bay piblisite l nan radyo Pyramid ki gen yon angajman kont ensekirite pou biznis li pa sible. Nèg la di w non, pa gen pwoblèm non, e m pa ka, m ta byen renmen patwone emisyon w nan, men si m patwone l nèg yo tande w site non biznis mwen, yo ka vin atake biznis mwen an. Gen plizyè nèg nan aktivite sosyal ak kiltirèl ke n te konn òganize, ki te konn patwone festival bal avèk aktivite ke n te konn fè. Men m di mesye nou gen biznis ki la nan vil Senmak. Nou gen biznis ki Vèrèt, kisa k anpeche ke nou patwone emisyon Pale pou n chanje pou pwomosyon biznis lan fèt? Nèg yo di e jan bagay la ye a, bagay la difisil. Yo pa ka rantre, yo pa ka rantre dan sa. Gen de nèg ki gen biznis yo ki aletranje wi. Ou di nèg la, monchè, sa k pase? Ou pa ka konnen ke m gen yon emisyon ki gen yon laj odyans konsa, ki gen yon ekout konsa, ou pa vin ladan l. Ou pa sipòte l. Nèg la di w monchè, m gen moun ann Ayiti, e si yo tande non biznis mwen an e pase la, nèg la gen dwa ale l al touye, l al touye fanmi mwen, paske se mwen menm ki pèmèt ke nou rete an. Ou wè nan ki sitiyasyon ke yo vin mete w nan sitiyasyon ou menm ke ou dwe fèmen bouch ou. Anpil moun ta ka poze tèt yo kesyon kijan administrasyon piramid la fè rete kenbe ekip ke l gen la a? Kijan l fè rete kenbe sal nouvèl ke l genyen an? Kijan l fè kenbe pèsonèl la? Anpil gwo kesyon. E par amou wi sa k ap fèt la la a. Piramid kenbe direktè radyo a kenbe l par amou. Anvi de sèvi de la repiblik li kenbe l. Men apa de sa pòt radyo a t ap gentan fèmen deja. Dayè, ou pa tande ke n gen gwo piblisite k ap bay lajan la yo. Yo p ap vin la a. Yo p ap vin la a. Yo gen plizyè rezon ke yo p ap vini. Yo pito bay, y ap peye la, y ap peye gang nan lajan pito. Men yo p ap envesti nan batay ki ap fèt pou rezoud pwoblèm ensekirite a. N ap kontinye goumen. N ap kontinye batay. Pa gen sitiyasyon difisil ki ap rete pèmanan. Mwen di w li. Men, Nou bezwen eseye donk tou gade sur le plan social, nou bezwen gade sa k ap pase la. Sosyolojikman palan, sa pa nan ADN depatman Latibonit. Li vin la, al chita, al pran plas li. Ebyen kisa n dwe fè pou n mete l deyò? Nou pa t genyen l. Li pa t egziste lakay nou. Se vini l vini, se pote yo pote l ban nou. Ebyen oke, kisa n ap fè pou nou chèche rezoud li? Ban m gade detwa enfòmasyon e ak nou. M kwè ke li te enpòtan pou n te eseye donk entwodui emisyon an konsa, pou n te fè premyè tranch lan konsa. Nan eseye donk gade konsyans ou, gade eta w ki nan nivo depatman Latibonit, k ap vivote, k ap viv e sou chak jou. Si m te rele moun sa a, m te mande l 500 goud, oubyen m te, demen m ap rele yon lòt pou m mande l 1000 goud. Ou eseye donk kontak. Si w gen 1000 kontak sou telefòn ou, ou kontwole yo chak, kiyès ke w kab adrese pou w mande pou w kab manje pa jou. Olye ke w batay avèk Leta pou chanje kondisyonman lavi w. Mwen m garanti n, m ap refize n kategorikman. M ap refize n kategorikman. Se alèz, anpil nan nou, nou twò alèz. Nou alèz dan lasistana olye ke nou aranje n, se nou menm ki gen zen nou nan men nou. Moun ap plonje pwason ban nou tout jounen. Sispann pran pwason nan men moun. Chèche mwayen pou n gen zen, pou n gen nas nou pou n al alapèch. Se sa ke n dwe fè. Nou kab rezoud pwoblèm ki gen nan nivo depatman Latibonit lan. Jodi an, on gwoup nèg gen zam nan men yo, yo enpoze lwa yo. Gang nan ap enpoze lwa l, on lòt gwoup ki di ke l ap defann ou, li enpoze lwa l. L ap fè kòb nan menm sikwi avèk gang nan. Epi yo pran tout moun pou egare. Se, men men, mwen di nou sa, wè, mwen te fè on ti kalme pou m te di nou, pou m te kite nou fè afè nou. Men lè m tande sa k ap pase nan bagay la la, gen de nèg ki nan gwo bouch louvri, genyen m aprann ki remèt zam deja. Ki di lè se batay pou kraze gang ya tounen. Genyen ki menase touye nèg ki nan pòs peyaj paske yo pa vle ba yo sa k revyen yo de dwa. Kounye a la, mwen menm m bezwen kwè nan bagay sa la? Hein? Gen batay kont gang ki ap fèt la?